Se ki wòl yon majistra aprè yon ouragan? Anvan nou kòmanse debat sijè sa, n ap di yon gwo kondoleyans a tout fanmi, tout zanmi ki pèdi yon moun diran siklòn Melissa, moun ki afekte, ki pèdi tout sa yo te posede. Nou konnen Tigwav ap pase yon moman ki ekstrèmeman douloure e tout kominote Alerte Unité an ap voye senpati ak lanmou pou nou tout. Yon biwo majistra gen yon bann fonksyon aprè yon ouragan. Nou ta renmen byen ke gen preparasyon ki fèt byen avan sa, men nou nan yon sitiyasyon kote nou sèlman ka gade de lavan. Premye sa yo dwe fè, se kowòdinasyon dijans. Sa sa vle di, yo se mèt operasyon lapolis, ponpye, sèvis medikal avèk travo piblik ou travay piblik. Yo se yon mayestwo k ap kowòdone yon koral ouswa yon senfoni. Se wòl yo sa. Yo bay lòd sekirite piblik, yo mete kouvrefe pou moun pa sòti nenpòt ki lè, yo eseye tou bloke wout ki danjere pou moun pa al la, e sitou nan sitiyasyon k ap pase Pòtoprens, moun sa a estratejikman yo dwe panse ak limite aksè ki deyò paske malerezman moun ki mal entansyone toujou itilize kawo pou yo pran dlavan.